sa m di mete w nan kal, ok? Mete tout nan kalbas ou, ou p ap ka renmen. Ou p ap ka renmen? Men, ou pa ka gentan gon moun nan vi. Ou menm ou se bèl moun. Ou ka madanm marye nenpòt gason. Mwen menm gentan fè yon chwa. Se mwen ki ka konprann li. M pa minimize w, m di w sa deja. M pa minimize w, men m gentan gen yon lòt moun nan vi m. Pou n al chèche yon moun mete nan vi w. Nou p ap ka renmen. Wè sa w ap di nan pa konsène m Neji. Ok? Sa w ap di m nan pa konsène m, m pa konnen sa w ap di m nan, tout sa ki enpòtan pou mwen se mete m nan vi m. Djouma, nou p ap ka renmen. M di w m pa dakò Neji, oh! Monchè, si w ap konn sa pwoblèm peyi sa, l ap pran 3 zan. Peyi a malad e ou pa gen nan frèt ou ka pran. Bon, m jis kanpe w la pou m fè ti pale avè w. Monchè, ou konnen, timoun mwen yo lotrejou ap jwe nan lakou a, e yo gen yon balon ki tonbe nan lakou pa w la. Kounye a, lè m rele w, m pa tande w, m rele madanm ou, m pa tande pèsonn. Men, m pral di sa, men pa pran m pou nèg ki tripotay non. Non, monchè, non. M pa konn sa w pral di m nan. M jis pale avè w konsa pou sakrifis ke w ap fè, paske mwen menm, se jan de sakrifis sa yo m ap fè tou. Alò, gen de pwoblèm, si yon nèg ladan l, mwen menm tou l ap fè m mal. Pandan m pouse baryè a, m rantre, m wè gen yon moun k ap manje sou tab lakay ou. Sou tab lakay pa m nan? Wi. Ah, madanm mwen, madanm mwen. Li pa pati, mwen ba l travay toujou lakay. Bon, se pa madanm ou paske m konn madanm ou trè byen, li te akonpanye avèk yon lòt moun. Mwen menm m te jis panse se te ou. E lè m byen gade, m wè se pa ou. Sèl sa m ka di w, met plis kontwòl nan kay la paske. Eskize m wi, bon, kòm ou konn m trè byen, men m pa tèlman abitye a non an. Kòman? Sajès. Sajès. Bon, Sajès, an m di w yon bagay. Mete m pi alèz. Ou di ou rive nan salon lakay moun, moun ap manje, yon lòt gason. Egzakteman. Bon, m te menm panse te ou. Se lè m byen gade, m wè fizik nèg la, e dèyè venn pou misye, se le moman m la, li vin voye vizaj li. Ki vle di, mwen avè misye, zye nou tonbe nan zye lòt. Abe ok. Mèsi. Ok. M kontan sa w ap di sa. Men pa gen mwayen m vye w non. Bon, se pa yon tripotay m ba w pou lajan, men jis lè w ap byen jere madanm ou konsa, pafwa nèg la pran plezi avè l la konn ou, bon, ou pa konn ki tip de nèg, èske ou pa ka rive, ou ka rive lakay ou lè konsa nenpòt malè rive. Ebyen ok. Abe mèsi baz. Dakò. M ap jere sa, Sajès. Sajès pa vre? Wi, Sajès. Kòm ou ban m, dakò, se Deji. Deji. Dakò. Oubyen ou ka di ti nèg de rezistans. Dakò, dakò. Dakò. Deji? Wi. Bonswa, Deji. Bonswa, Lisa. Deji, mwen twouve w inosan anpil. E yo toujou di kote ki gen kou, pa gen chenn. Kote ki bezwen lapli, se pa la l tonbe. De kisa w vle pale konsa? Ou mèt pale m vle tande w. Oh oh! Ou pa janm konprann mwen toujou? Malgre ou dòmi ta, ou leve bonè pou okipe fanm. Atansyon Linda. Mo fanm nan m retire l deja. Li se madan marye m, ok? Madan Deji. Madan Deji? Fèt atansyon a mo fanm sa. Oh my God! Si w ap pale yon bagay, pale m ap tande w, men mo fanm nan retire nan bouch ou, ok? Pa pale de madanm mwen. Men kilè w a konprann mwen Deji? Lè w a konprann mwen an, l a two ta pou ou. Ok? E ou gen pou regrèt mwen. Ou gen pou regrèt ni mwen menm, ni madanm ou an. Ok? Di sa ou fin pale? fin pale. M pa konprann manzè, malgre tout sa l di m, m wè depi madanm mwen vle pale. Èske madanm mwen nan yon ti kach kach manman ansanm avè m? Èske l ap twonpe m? Waw! Tèt mwen kòmanse plen la. Wi, sa m te di w la se sa. Ou mèt vini cheri, pa gen pwoblèm, vini, misye pa la. Ah, m di w m anvi m bay sa ou ka pot pou m anvi tout bon. Ok, papi, talè, bizou. Ok. Cheri. Sa ou fache konsa, cheri? Pa fache, bebe. Ou konnen fatig bagay sa, ou konprann? Fatig la tèlman anpil jodi a, cheri. Pa bay plis jodi a, bebe. I love you, cheri. Cheri, m tèlman fatige la, gen yon ti dòmi mwen fè. Non, cheri. Bon. Tèlman santi m fatige la, wi. Papi. Cheri. Men bagay ki lajan. Ah, sa bliye, m tèlman. Mèsi cheri, mèsi. Ah, sa bon pou nou? Chita cheri, ou pa chita, fòk mwen di sa. Non. Mwen menm ki pap manje, epi m pap manje. Se ti Niki a ki panse m konsa, papi. Mèsi. Ok. Yon moun k ap manje sou tab lakay ou. Tab lakay pa m nan? Wi. Ah, madanm mwen, madanm mwen. Ki pa anba ti mwen ba travay toujou lakay. Bon, madanm mwen. Se pa madanm ou paske m konn madanm ou byen byen, li te akonpanye avèk yon lòt moun. Mwen menm m te jis panse se te ou. E lè m byen gade, m wè se pa ou. Sèl sa m ka di w, met plis kontwòl nan kay la paske. Eskize m wi, bon. Ou konn nou trè byen men m pa tèlman abitye a non an. Kòman? Sajès. Bon, Sajès, m ap di w yon bagay. Mete m pi alèz. Ou di ou rive nan salon lakay moun, moun ap manje. Ou se yon lòt gason, ou se yon lòt gason. Egzakteman. Sa m te menm panse ke se lè m byen gade m wè fizik nèg la e lè venn pou misye, se lè moman m la li vin voye vizaj li. Ki vle di, mwen avè misye zye nou tonbe nan zye lòt. Ado, mèsi anpil. M kontan sa m ap di sa. Men m pa gen mwayen m jere w non. Bon, se pa yon tripotay m ba w pou lajan men jis lè w ap byen jere madanm ou konsa, pafwa nèg la pran plezi avè la konn ou bon ou pa konn ki tip de nèg, èske ou pa ka rive ou ka rive lakay ou lè konsa nenpòt malè rive. Bon, Ebyen ok. Anben mèsi papi. Chita la menn, m pa konprann fòk fò chache, fò chache manje ban nou menn. Kèt mesye, non, men nou pa ka pale konsa, men nou ap leve n al fè lari ansanm. E pa yon abitid pou konn leve m fè lari a kont mwen. E sa w wè misye di a, li di. Sa w di a. Ah, monchè, pa fè sa, men non. Sa manzè ap di la menm? Sa manzè ap di la menm? Fè chache. N ap fè lari ansanm, men pa fè sa, men oh. Se fanm ou ye, men, e pou gen kontwòl lari a. Se fanm m ye, men, menm m konprann sa, se fanm m ye, men ou konnen si nou fè lari ansanm, l ap pi bon pou nou, si nou jwenn yon bagay nou pa bezwen rive avè l la. Nou ka jere l, ke nou pa se fanm ou ye. E sa w wè misye di la, li di. A mesye, ou sa kwè sa, n ap leve n al fè lari ansanm, men non. Kòman n ap leve n al fè ansanm nan? Lari ap pi bon pou nou, oh. Sa gen la bi. Oh, gen travay, gen travay. Fò l pa rat nan bagay. Fò l pa rat nan bagay. Kòman l ye la? Byen gen Nou anfòm, nou anfòm. Ah, nou pa anfòm, nou pa anfòm. Ah, vant mwen pa plen la, m grangou. Se toujou la. Sa gen. M gon misyon la pou n akonpli pou mwen, mesye. Ki misyon li ye menm? Ki misyon li ye? De, m ap pi nou. Demen si e bonè m ap vin dèyè nou. M pa son, fò ta lage yon bagay nan mwen, m pa ka fè misyon an sa. Demen bonè pou n ap vin non, mesye. Depi nou rankontre avè de je, nou pa mwen pè, mesye. Pa gen pwoblèm, mwen m pa gen pwoblèm. Ay, son misyon mwen akonpli pou mwen. Pa fè m Pa gen pèdi, li pa mwen pou rate. Pa fè m prepare manchèt. Nan lè ye a, ban nou lè a, se menm ki jou, m ap vin dèyè demen maten, m ap vin chache nou. Prepare nou demen maten. Lè l fè 8 è blen, m ap vin dèyè nou. Pa fè m prepare. Depi m grangou m sot la. Pa yon chou, pa yon chou. Yeah, mwen renmen stil ou men. Ou byen fonksyone men, byen fonksyone. Pa yon chou non men, poze. Vin nou bonè, mesye. Mwen m pa janm dekouraje m travay pou ou men. Dakò. Ya, pa gen pwoblèm. Ok. Sa pa bon sèvis wi men. Pa gen pwoblèm. Serye frè, m serye. Bon, se wè se sa misye fè a, mesye. N ap fè travay a misye kòmsadwa pou li. Pa gen sa demen si te vle bonè bonè men. Bonè bonè. Epi fò mete sou kou men, fò mete sou kou men. Shit. M ap mande Bondye, èske se yon bon chwa m fè? Waw. M santi m boulvèse la. Èske se yon bon chwa m fè? Èske yon bòn ide? Yon lòt ide. Byen, sa vle di paske mwen fè la anpil cheri. Ah, wi, mon amour. Men papi, kounya la pou met sa nan pandri ou pral mete sou sa, poukisa cheri? Cheri, pou sa w te marye, wi, cheri. Ah, se pou sa. Men, fò w pwoteje m tou cheri, fò w ede m tou. Hein, papi? Papi, e pa m ap pale ou pa reponn. Sa w di? M di fò w ede m tou. Men mèd oh, kisa w vle fè ankò? Non, ou pa sipoze vini pou mete la cheri. M ap ranje sa. Dakò? Cheri, cheri. Cheve m la fò m ale nan studio. Ou pa janm di si m lèd, ou pa janm di cheve w pa fèm byen. Kòman? Se pa sa w ap gade. Se pa sa w ap gade. Paske lontan, nenpòt jan m ye, ou toujou cheri, nenpòt jan m ye, nenpòt jan m ye. Menm vès m ap met sou mwen, se ou ki pou mete l. Kounya la, fò w chanje avè m. Ou vle di pa chanje sa cheri? Non! Yo p ap jije. Men se sa. Men a kilè w ap sot nan travay la? Kòm dabitid, menm lè. Men ou pa pase ban m vizit non? Non, non, non. Avans. Ah, avans. Ok. La, vin mare m. Mwen oblije mete li jodi an. Ay. Kote bagay, kote fouch mwen, bagay. Ya mèt fouye lasyèt la anndan l so. Yon blòdè pa yon jwèt. Mwen pa pran blòdè pa yon jwèt non. Wi, kon mari yon jan. Ou wè? Men ou konnen m jalou anpil. Non, ou pa bezwen fè, ou pa bezwen jalou cheri. Cheri a pa ranse, cheri a pa ranse. Ti ap rapid. Ok, dakò cheri. Wi? Love you, cheri. konsa m lage kèk ti bagay. Non, e sa pa pwoblèm, paske m ap rete mwen mwen. E kounya ou pase kote la nan telefòn nan la ke ou vle m pral travay so ou ta ban m moman pa m nan de. Pou nan telefòn epi sa. Mèsi. Dakò cheri. Papi, manke m anpil wi cheri, paske chak fwa m ap travay m santi m manke anpil papi. Waw! Mwen mari m pa kwè l pase. Paske moman san ou se kòmsi yon kò san nanm. Se kòmsi m pa t egziste. Fò m al travay anndan nou pou m pa kite avè w. M ap fè tout limyè de mwen pou mwen nou ere cheri. M ap di w sa m vle di. Papi, sa pa t santi ban m love la? Mari chak jou cheri, se pa ti sa pa m ba ou. Sonje lè manman w mare w ansanm avè m, tèlman pòv. Pou gad kote mwen nou ere. M ap fè tout limyè de mwen. Gade bèl kay m mete w. Pou vin la nou wont. Ou pa ka di nou pa wont. Men, mwen te kwè fè limyè de mwen. Yo te imilye nou anpil. Yo te di m pa t ka fè pou ou. Men kounya ou vin yon bagay konsa ou rete se konsa ou vin mwen ankò k ap di sa cheri. Mwen m ap fè plis efò, hein. Sa m yon ti machin cheri, hein. Ok cheri. Je t'aime mon amour. Je t'aime. Paske mwen vle tande mari m. Papi kè m. Kòman w ye papi? Vin kote m non papi paske li pa la non bebe. Non, li soti lontan, m te fin abiye, li te fin abiye bagay sa yo. Apre sa m te soti ansanm avè l deyò a. M t al kondi l, mete l nan baryè. Ah ok cheri, m ap vini kounya, w mèt tann mwen cheri. Anben dakò papi. Ok, m pa ka isit ankò, bon m al veye l pou mwen. Bonswa. Cheri. Kouman sa ye, bebe? Pa pase non cheri. Ann antre kon. Mezanmi! Tout sa m fè manzè yon granmoun yo menm mesye. Lè yo banm manzè, pè, dlo nan zye, yo trete m mal. Fè tout limyè yo toujou. Sa yo ye. Ok. Papi, ban m di w, m kite manje pou mwen cheri. Cheri, m pa sou manje kounya la, kounya e gou m nan manje la, bebe. Ale, ale non bebe. Ti bebe. Oh, ale cheri. Damn! Manje ou gen bagay nan men w bebe. Waw! Manje m ta manje w la senpleman. Ni de manje m pa gen non bebe. Waw! Sa m ap fè? Sa m ap fè cheri? Oh, avan fòs la, lè si parèt la, li pa nan vin pale bay sa yo. Wap manje la. Wi, wi. Gen kajou. Fè sa w vle. Santi. mesye. Ok? Mesye, n ap fè yon lòt bagay. M p ap tire w. Bonè, talè. M p ap tire w. M ap fè yon bagay ki pi enpòtan. Welele. Papi, m te kwè w te di mwen te travay. Papi, ou te kwè m te di m t al travay? Se pa sa? Milova se sa. Pa touche sa, pa touche sa, pa touche sa. Chyen sou mwen menm. Kouche pase pye sou li, jan l te ye a. Non, papi, kòman pou m kouche pase pye jan l te ye? W ap bat mwen? Kouche pase pye sou li. Ti Bonèt! Yo, patwon! E tout moun sa yo, papi? Men mwen, patwon. Ale, pase pye sou li. Jan l te ye a. Patwon, pa dakò, pase pye sou li. Oh, se, e, vye, vye, se sa. Oh. Talè, ti Bonèt. Fè foto manzè mwen. Rete jan w te ye a. Rete jan w te ye a. Rete jan w te ye a, fè foto manzè mwen. Papi, padone m. Padone w kisa? Mete vizaj ou tabou la. Rete jan w te ye a. Ok. Ou konn, men sa m ap fè. Patwon, nan, nan, sa, chè. Ti Bonèt, talè, talè. Talè, ti Bonèt. Ou renmen madanm ou pa bezwen ou tiye madanm ou tiye kaka mesye a menn. Talè cheri. Ou pa vin la. Talè, talè, kouche, kouche. Ti Bonèt, ti Bonèt. Ey, fè misye kouche jan li la. Ti Bonèt, tann mwen, tann mwen. Papi, e Talè, ti Bonèt, pa mwen menm. Ti Bonèt, djòl ou fè, djòl ou. Talè, ti Bonèt, mwen fè mesye, nou fè tèt mwen cho mesye. Se menm. Tande m ap mesye. Tande non, mesye. Tande menm. Fèmen djòl ou la, bòs. On sèl bagay ki te enpòtan, elimine mesye a la nan kabann nan menm. Men sa m ap fè. Sou ka ban nou ankò. Talè, talè, talè. Ti Bonèt tande. Ti Bonèt, ti Bonèt tande. Fèmen djòl ou menm. E mwen k mennen yo. Mwen k mennen yo. Ou pa gen respè pou nou. Fè pe la. Mesye m ap jere sa yon lòt fason. Poze. Mwen menm lè m pa la nou tande. Ok? Dayè se mwen ki. Pa mwen. Pa mwen. Mesye m ap pale avè nou. Se mwen ki vin avè nou, ok? Rete solo, m ap fè l ba nou fason. Yo, bouje mwen. Bouje mwen isi mwen. Mwen wè sa k enpòtan pou m ap fè pou ou. Pou mwen fè. Bouje pase isi. Mache! Yo, mache, papa. Mesye men. Ki sou yo la? Ki sa pa misye a menm? Mwen m pa vini sou sa. Yo, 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 m pa vini sou sa. Mesye, talè, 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 talè. Enpòt sa enpòtan mwen fè. Shit, men, si, shit. Voilà. Kòman se malèz la? Yo, Kòman se fanm chita, frè. Wè, pou m ta sou ti malèz la, elimine misye, frè. Met sa, met sa sou li. E sa pou fè menm? Oh. Talè a rapid non men, frape yo men, frape yo. Mesye, talè, talè, kalme, kalme, mesye, m pa vle ale kou nan anyen de mwen, ok? M te pran manzè pou yon bon moun, m fè tout esansyèl pou sove lavi l. Men se pou sa li pran m jodi a, m ap ba li l. Fèmen djòl ou la baz. Yo, yo, Sa, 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 sa. Yo, fèmen djòl la, mete rad sa yo sou ou. Men ou menm, ou wè sa e pa m yo te mare, yo te ye. Avè w m te mare avè manzè, jan w ye a, jan manzè fè m ap ba li konsa. Fè je chèch la ou menm. A vle di w ap kite misye sove san nou pa elimine? Non, talè mwen m ap bay fanm nan. Kòm, kanpe nan m ap pale avè w. Bon, pouki pa sa m ap pral fè sa m ap fè li di konsa w ap Tande. Pouki? Men sa k enpòtan. Men sa k enpòtan. Ou ban m yon frè, m asèpte frè a, m renmen frè a, oke? Mèsi dèske w ban m frè a. Se ou menm menm m ta asèpte wi, pouki? A men jodi a te asèpte mwen menm m asèpte ba w yon lòt frè w ban mwen. Fèmen bouch ou la. Mete rad sa yo sou ou. M pa pran padon nan men w. Yo pa la avè w fè rapid wi. Ok. Ou menm leve met rad sa yo sou ou. Ou menm leve met rad sa yo sou ou. Ban m pale avè w. Malgre tout sa m fè, se kòmsi malgre tout sa m pa t janm vle kwè si w te nan eta sa a. Papi, m ap mande w padon. Papi de hell. Ou leve met rad sa sou ou. Ou pa gen okenn padon w ap mande la. Papi de hell. Met rad sa sou ou. Ou wè menm rad sa w te pran. Ou te di m wi. Ou te asèpte a. Se menm li menm sa tou w ap di wi ou te asèpte pou misye tou. Ou pa moun. Franchman ou pa moun. Malgre tout sa m fè pou ou, se sa w ban mwen kòm rekonpans. Ou pa moun. Papi, m mande w padon. Retire mo papi a nan djòl ou, fèmen djòl ou, met rad sa sou ou. E sa m di w. Sa l ap pi l ap di pou ou wi. Gade, wè, ou gen de chwa. Swa ou menm a misye al nou nan yon sèl tou, swa w fè sa w fè a, ou fè vye kò a misye. Asèpte de sa youn nan sa m di w. Ok? Paske se li w te ban mwen kòm frè. Se paske ou te ban mwen kòm frè. Sa n ap fè misye la? M ap ban nou plis lajan. Misye, sa n ap fè misye? Misye. Mete rad la sou, pa nan non ye. Mete rad la sou. Yo pa la fè epi fè. Mete rad la sou. E misye nou pral jere misye. Sa w vle? Ou vle mete kite w? Èske se l ou vle? Elimine! Èske se l ou vle? Mesye. Mete rad la sou Milwa. Chwa k ap pi bon an pa gen fè chwa a menm. Milwa, pa kite men m tranpe nan san pou ou non. Ok? Gen lontan m pa kite men m tranpe nan san pou ou non. Mete rad la sou Milwa. M pa bezwen padon nan men w. Mete rad la sou, fè pale twòp. Milwa mete rad la sou. Milwa mete rad la sou. Menm fwa te gen ou te twonpe nan menm ke sa pa gen menm se kite w. Ok? Mete rad la sou. Ti kaka non patwon ti. Ya pa. Ti bonè. Ban m tèt mwen. Silvouplè. Ou ka pase pami lafoul. Ok? La m pa moun mwen la. Silvouplè. Yo Lady fè sa rapid. Ok? Milwa. Milwa. Pa kite men m tranpe nan san pou ou. Ok? Mete rad la sou. Padone mesye. Milwa mete rad la sou. M pa pou sa yon dezyèm fwa. Fè vit non. Milwa mete rad la sou. Milwa mete rad la sou. Sa l ap fè Mete rad la sou. Talè, talè, kalm. Ou m ap tann. Ou menm m ap tann. Milwa ou menm m ap tann. Ok? Ti bonè, m pale avè w deja. Atansyon! Sa w konnen m konnen l. Pa enève m. Si te pa madanm ou te la, m t ap bay anpil kou. Ok? Ou lwa pale de kou, mwen fè elimine m t ap elimine yo di la wi men. Linda, fon poze. Kèt mesye. E ti, sa w fè? Linda, vin met rad sa sou manzè mwen, silvouplè. Ou fin pale, li pa tou. Epi Ranjo dekole pou yo met rad sou ou. Kanpe la. Mete rad la sou ou. Ou pral tou marye ou. Menm sa w te ban mwen an, menm rad sa w te mete, ou t ap ouvè dan w nan legliz la, ou t ap di wi papi, ou t ap di pastè jodi a, jodi a se li menm. Ou pa ban m sa kòm rekonpans, se sa w ban mwen kòm rekonpans. Ou kale menm twòp! Sa w ye? On moun ou ye? Y ap met on bagay sou w la. On moun ou ye? Ou pa imajine ki sa w ye? Ou pa imajine ki sa w ye? Kòm konn tande bagay sa yo, kòman konn mete la Ou rale de cheve m sou mwen. Ap w ap ban m kou. Ap w ap ban m kou. Tape l, tape l, tape l! Ap w ap ban m kou. Mete sa. Sa pa respekte moun. Men sa m ap fè. E pou gen sa, pou met gan nan men. Je konsa pou met gan nan men. Epi nou tou. Kote met bagay, met bagay, met gan nan men. Men misye. Talè, fè misye rantre isi. Ou pa respekte moun menm non. Ou pa respekte moun menm non. Pa konsa, fèmen djòl ou la baz. Fèmen djòl ou la. Ou pa janm konnen si madanm marye li ye? Men se pa fè valè madanm marye. N ap fè respekte madanm marye. Men. Men Ya sa patwon an ke fè, ya patwon se tèmine. Sa bay manzè. M te depanse tout rès vi m pou m te ba li. Lè m te marye avè manzè nan mizerab. Men ou mèt pran fò kado. Pase l djòl isi. Kanpe kò misye m ap fè lòt chwa. Jounen jodi a m pa t tou marye yon fwa. Kanpe ou menm. Desann men. Desann men w kanpe. Desann men w papa avan m ap pale. Ap pran egare w la. Epi n ap pale avè w frè, epi tande. Bon, ou mèt te mete l jan w mete l la w mari. Ok, mèsi. Men sa w ap fè. Jounen jodi a, e, ban m telefòn, filme maryaj la mwen baz. Fizye manzè, patwon, fizye manzè, men. Fizye manzè, yon 5 minit la, men. Bon, bon. Papi. Filme l. Wi. Fèmen djòl ou la baz. Pran men manzè. Kenbe men vit, kenbe men vit. Lage manm. Oh, y ap kenbe w epi w ap fè kaka men. Oh. Pran men manzè. Kenbe men manzè byen. Ranje men w menm nan. Konsa. Ou te gen nan men. Men, kenbe se pa. Talè, sa w konsa. Ou te bezwen mwen ba ou. Jounen jodi a, ou mèt met dlo nan zye w. Sa k ap fèt la, l ap fèt. Se pa sa m te ka fè. M te ka fè yon ki pi enpòtan toujou. Men se domaj. Kote eske mwen pale avè w? Men nou a gade byen nan zye. Gade mesye de je byen nan zye pou wè. Yo, ranje w byen frè. Ou pa sonje tout sa w te konn di m yo? Ou pa sonje tout move moman n te konn pase ansanm yo? Hein? Se sa w ban mwen kòm rekonpans? Tout lè m bay travay w ap pouse do m, papi, lè rive, papi, sesi, papi, sela, epi poutan se afè pou w ap regle. Pa vre? Papi, mwen mande w padon. Pa fè sa ankò. Milwa, Sa fè lontan y ap di m sa, m pa t janm vle kwè. Cheri, pa. Men jodi a se dènye desizyon m te gen pou ou. Ok? Ou pa t janm konn avèti. Pran men misye. Pran men manzè ban mwen. Lage men m. Oh. Fout mwen men li. Fè vit, fè vit. M ap di w. Met bagay nan pòt dèt li. Ey, filme maryaj a mwen. Nan kiyès men pou m mete? Nan nenpòt dwèt ou vle. Jodi a, tout sa m dwe repete aprè m. Tout sa m dwe repete aprè m. Mete dwèt, tout sa m dwe pa repete l. Jodi a, mwen pran w. Mwen pran w. Pou madanm mwen. Pou madanm mwen. Menm si. Menm si, si. Oh. Bese pran bag la baz. Bese atò. Ki jwèt ki konsa? Bese pran bag la. Y ap met bag nan men w epi ou menm w ap rale men w. Milora, gade wè, men pa fout kou pwen. Kòm m tande w di w ansent, kale. Ou konn papa pitit la trè byen. Konn ap fè m okipe yon pitit ki pa pou mwen. Misye pran plis plezi manman pase m. Ok? E bag sa. Ki bon, mete men w. W ap aksepte pran manzè. Ni nan bon tan, ni nan move tan. Ni nan bon tan. Linda, vin isi monchè, vin prezante. Ey, vini kòm paran. Se sa n te vle. Fò te rele manman m ni papa m. M pa bezwen konnen. M pa bezwen konnen sa w ap di la. M pral ba ou kòm prèv aprè, aprè. Ou se paran. Ou menm menm bon kòman. Wi. Foure bag la nan madanm. Bag la antre. Kite l la. Fè foto, fè foto. Ok, filme. Pran bag la byen. Pran bag la byen. Ok. Lonje dwèt ou. Yo marye w pou lavi, frè. Ok. Kounya la, bag pou ou. Bon madanm ou. Pran, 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 pran. Pran pou mwen. La, ni pou bon tan, ni pou move tan. E jounen nou fè yon kaka. M pa konn kiyès pou m pran non. M ale men. Pa manyen. Fè vit bon nou menm. Gade, poko, vle m pa konn djòl ou. Retire men nan vizaj pou mwen. Bon mwen. Nan mete lo. Oh. M di bon, sa w ap fè la poko konn w ap mete men nan vizaj ou, w ap mete men. Pran madanm ou. Oh. Ba misye kou, ba misye kou. Sa misye ap pran Retire men, bon ban mwen. Bon ban mwen. Sèlman ou. Bon ban mwen, bon bouch. Bon ban mwen. Ey, kanpe, fè foto a mwen, fè foto. Fè foto. Oh. Sa w vle? Si w pa ka bòs la ban nou dirije. Fè foto, fè foto konsa. Ok. Ok, met ajenou. Nou de met ajenou tèt atè. Jodi a mwen vle sa pase. M ap priye pou nou. Ok, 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 patwon. Mwen sa ou t ap pale. Jodi a. Jodi a. Fèmen je w, m pa pale. Ok, ok, patwon, sa ou t ap pale a. Priye, m ap priye pou nou. Wi, n ale, n ale. Jodi a, mwen ini nou pou lavi. Nou se mari e fanm. E pa konsa konn di, mesye? Wi, mari e fanm. Pran madanm ou mèt la. Pran men madanm ou e pa vle. Anpi kanpe djanm, pa pran pòz kay ou. Tchanpon sa yo mete men. Kenbe sa yo men. Tout ou fè kado sa ou fè patwon. M tou ba li, men. Pran men madanm ou soti avè l. Epi, epi. Ban m sèche w. Epi frè la se bon. Pran men madanm. Si m gen kè, menm kò te gen an se li menm li menm. Koute pase li la. Anpi deyò! Epi frè rapid ale! Anpi deyò! Fè m pa pran moun. Fizi pou m te fizye tout sa yo menm. Kon m pral avè w, nou pa konnen nan lari m ye, ou tèt ban mwen. Ou pa konnen nan lari m ye. Mwen, ou degaje w pran mawon nan malèt. Ale.